cheri. Wait a minute. Anyway, hey guys, well, m pa menm bezwen bay non m ankò paske m gen lenpresyon m bay non m twòp sou chanèl sa. But, m still ap bay li. Jan nou konnen non an deja, se Fab Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo. So, kèlkeswa kote w bezwen m, ou mèt al chache m sou non Fan Fab Fabella Fab, w ap jwenn mwen dirèkteman. Ou konn poukisa nou la deja. Chak semèn nou toujou fè yon ti bout videyo pou raple w ke show a chak dimanch apati de 1 è pou 2 zè. But nou kòmanse, nou mete live la woule depi a midi, nou mete mizik pou ou, epi apre sa, 1 è nou kòmanse pale avèk deba. Pou dimanch, si Bondye vle, se menm sijè an n ap kontinye ansanm avèk li, paske sijè a te tèlman gen chalè ladan l, nou deside kontinye avèk menm sijè an, paske gen kesyon nou poko reponn. So, m espere ke nou ap dakò avèk mwen, e m espere ke n ap la pou nou sipòte m a menm lè a, jan nou konnen l deja. 1 è pou 2 zè avèk Jeanty, Oral epi Fan Fab Fabella Fab, e nou de ak fè emisyon. Jan m di w lan, si m pa la, Jeanty pran. Si Jeanty pa la, mwen menm m ap kenbe. Ok, so, n ap kontinye sou menm sijè a ki se jalouzi. Jalouzi, n ap kontinye avèk sijè sa paske gen anpil deba pou nou fè sou sijè sa. Epi dimanch lan tou gen moun ki t ap mande pou show a dire 2 zèdtan. So nou gen 2 moun ki vote, si nou jwenn 2 lòt moun ki vote ankò, trust me, n ap fè l 2 zèdtan chak dimanch. Depi n jwenn 4 moun ki vote menm bagay lan, n ap apwouve pou n fè show a chak dimanch a 2 zè. Menm jan fanatik yo mande l la, cheri. Enben antouka, nou konnen deja, n ap tann nou bonè bonè, jan m toujou di nou, rale ti chèz nou, vin chita, vin branche, vin patisipe ansanm avè nou nan emisyon pa w la, ki se All Matters Show. All Matters Show. So, toujou avèk nou menm. Si nou gen lòt moun n ap envite, nou poko konnen. But pou kounya, se nou de a ki prezante show a. Make sure ou rete pou tann nou, paske gen anpil chalè nan show a chak dimanch. Pataje, abòne si w poko fè sa, epi kite kòmantè w. Ou menm tou si w vle, ou ka toujou vini avèk sijè pa w, ou poze kesyon, nou menm n ap reponn. Tout sa ladan l, paske se yon, jan m rele show a, se all matter ki vle di tout bagay bon pou pale, kèlkeswa kesyon w vini avèk li an, n ap fè yon deba sou li pou nou trete l pou ou, ok? So, m renmen nou tout jan nou konnen l deja, m apresye nou, rete safe, Bondye beni nou, pwoteje tèt nou anba kowonaviris lan. Love you all, bye! Bye, n ap tann nou.